Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan difè ke nou gen opòtinite pou nou retounen avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, toujou avèk menm zanmi w lan, Gelus Franklin. Donk sijè nou vini avèk jodi an se kèk bagay ou dwe konnen oubyen kèk bagay yon fi pa ta dwe fè nan moman règ li. Donk mwen toujou di sa nan videyo ke nou fè avan yo, mank de konesans de sante w sa konn fè ke ou kapab kraze sante w sanzava ke ou pa teni kont. Se sa ki fè ke nou pran inisyativ afen ke pou nou kapab ede w konnen kèk bagay ou dwe konnen sou kesyon sante w. Se sa ki fè ke li toujou bon pou w rete abòne avèk kanal nou an. A chak fwa mwen lage yon videyo pou w kapab konnen, pou w kapab wè videyo nou yo. Pa bliye abòne e pataje videyo nou yo. E kite yon kòmantè si ou wè yon bagay ou pa konprann oubyen yon bagay ou ta vle konnen. E yon mo de remèsiman oubyen yon mo de felisitasyon osi. Donk, n ap trè kontan afen ke pou nou kapab li tout kòmantè nou yo. Donk, n ap ale e nan videyo pou jodi a oubyen nan sijè pou jodi a. Premye bagay yon fi pa ta dwe fè nan moman li gen règ li, se pa mache pye atè, ok, pa mache pye atè nan siman, nan seramik kay la, oubyen antre nan douch pye atè. Pou ki rezon? Ok, donk se pou evite oubyen se pou epanye iteris ou de divès doulè, ok, pa egzanp doulè anba vant, doulè nan do, doulè nan jenou, etc. Ok, donk lè ou mache pye atè nan oubyen nan seramik lan, oubyen nan siman kay la, oubyen ou rantre nan douch la pye atè, donk sa ka rann fè ke ou vin gen doulè nan jenou, ou gen doulè nan do, ou gen doulè nan senti, ok, etc. Divès pati ke ou kapab genyen doulè nan kò. Se sa ki fè ke ou pa dwe rantre, ou pa dwe mache pye atè pandan ke ou genyen règ ou. Ok, li toujou bon lè yon fi gen règ li pou l rete yon kote ki cho. Ok, pye yon fi se kote ki vekile sansasyon frèt la ak rès kò a. Si toutfwa ke lè ou gen règ ou, ou te ka itilize yon chosèt, ok, lè w ap dòmi, pa egzanp, nan granm maten osi, li t ap mye toujou. Ok, li t ap mye toujou, se sèlman si ou te ka itilize yon chosèt pandan nan peryòd oubyen nan moman ke ou gen règ ou an, li t ap vrèman bon pou fredi pa rantre nan pye w. Paske nan pye fi a, se la e fredi plis pran, oubyen se youn nan kote fredi a plis veyikile nan kò fi a. Dezyèm bagay ou pa ta dwe fè, oubyen dezyèm bagay yon fi pa ta dwe fè nan moman li gen règ li, ok, se benyen souvan. Ok, donk, benyen souvan avèk dlo frèt sitou. Nou konnen anpil fi, lè yo gen règ yo, yo benyen trè souvan. Poukisa? Se paske yo santi kò yo jennen, yo santi yo vrèman malalèz, yo santi kò yo sal. Sa fè ke yo benyen trè souvan afen ke pou yo kapab kenbe kò yo pwòp. Ok? Donk ki pa yon bòn ide. Lè tankou ou benyen trè souvan, ou lave vajen w trè souvan nan moman ou genyen règ ou. Poukisa? Se paske w ap rann vajen w trè sansib. E lè ke ou rann vajen w trè sansib la, donk l ap rann ke vajen an vin pa ka librifye natirèlman. Ok? Donk lè tankou ou genyen règ ou, ou lave vajen w trè souvan oubyen ou benyen trè souvan, donk sa rann fè ke vajen an p ap ka librifye trè natirèlman. Donk se sa ki fè ke li pa ta bon afen ke pou benyen trè souvan oubyen lave vajen w an trè souvan nan moman ke ou genyen règ ou. Twazyèm bagay yon fi pa ta dwe fè nan moman li genyen règ li. Twazyèm bagay la se ke ou pa ta dwe kite yon kotèks fè yon jounen sou ou. Ok, ou pa dwe kite yon kotèks fè yon jounen sou ou. Donk, sitou pou moun ki genyen san ki koule anpil yo. Sitou pou moun ki genyen san ki koule anpil la, anpil yo, ou pa ta sipoze kite yon kotèks fè yon jounen sou ou. Poukisa? Se paske imidite kotèks la pa bon pou sante vajinal ou. Yon fwa ke kotèks la vin trè, trè imid, donk li pa bon pou vajen an, ou ka vin soufri alalong, ou ka vin soufri enfeksyon vajinal. Donk, ou ta dwe chanje kotèks la 3 a 4 èdtan sou ou. Donk, E ou ta sipoze, nan lannwit lan tou, ou ta sipoze leve pou retire kotèks la. Ou pa sipoze kite kotèks la fè tout nwit lan sou ou osi. Paske li p ap bon pou ou sante vajinal ou. Katriyèm bagay yon fi pa ta dwe fè nan pou moman li gen règ li. Twazyèm bagay yon fi pa, oubyen katriyèm bagay yon fi pa ta dwe fè, gen fè nan moman règ li, se achte kotèks ki genyen sant pafen oubyen kotèks ki pafime, ok, li p ap bon pou sante vajinal ou. Donk, lè fi yo achte kotèks, lè yo gen règ yo, yo toujou pran le swen afen ke pou yo achte kotèks ki genyen bon sant oubyen kotèks ki pafime. Donk, mwen di w ke li p ap bon pou sante w si e sèlman si ou pratike jan de bagay sa yo. Senkyèm bagay, se rete kote ki, se rete sou kabann tout jounen. Ok, lè ou genyen règ ou, oubyen lè yon fi gen règ li, li pa ta sipoze rete kouche sou kabann tout jounen san fè mouvman. Ok, pafwa moun nan ka santi doulè nan senti, nan jenou, nan do, tout kote, etc. Ok, donk, men fòk ou fè mouvman. Ok, lè ou pa fè mouvman, sa rann fè ke doulè ou ka vin plis ogmante. Lè tankou ou rete kouche tout jounen, san ou pa fè mouvman, ok, e pandan nan peryòd ke ou gen règ ou a, donk, li pa bon pou sante ou. Donk, menm si ou santi kranp, vrèman ou santi pye a ka lou, ou ka santi jenou, vrèman, ou jenou an pa ba w aksè afen ke pou te kab leve pye w, donk, men fè efò, leve, fè mouvman pou kapab, sa tou kapab e diminye kantite doulè ke ou genyen nan kò w. Donk, pa fè tout jounen kouche pandan ke ou genyen règ ou. Sizyèm bagay yon fi pa ta dwe fè nan moman li gen règ li. Sizyèm bagay la se fè sèks, ok. Yon fi pa ta sipoze fè sèks oubyen yon fi pa ta dwe fè sèks pandan peryòd li genyen oubyen li genyen règ li. Ok, mwen byen di, li pa ta dwe fè sèks pandan nan moman li genyen règ li, paske li pa bon pou sante fi a. Setyèm bagay la se pou fi ki renmen al lakay, ki toujou ale lakay estetisyèn yo, ok, medam ki renmen ale nan estidyo yo. Donk li p ap bon pou chita pandan tout yon jounen sou yon chèz pou ap kraze kò oubyen pou ap tire kò, dizon, e sou yon chèz pandan tout yon jounen nan moman ke ou gen règ ou. Ok? Lè yon fi gen règ li, lè ou nan peryòd ovilasyon, òganism fi a vin pi sansib avèk doulè yo. Ok? Ou pa dwe ret kote ki fè tris. Ok? Donk, e gade yon fim tou ki tris, sa ka rann fè ke ou vin gen plis tristès lakay ou. Donk ou pa dwe gade yon fim ki genyen, ki trè tris, ou pa dwe rete kote tou ki trè tris. Ou ta sipoze kote ki gen lajwa, ou ta sipoze toujou an gete pou òganis ou ta toujou rete an lajwa. Donk, pa konsome twòp manje ki genyen sèl, pa manje twòp sik osi. Ok? Donk, evite manje ki gen twòp sèl, evite manje ki gen twòp sik pandan moman peryòd ou, moman ou genyen règ ou. Se sa. Ok? Pandan règ ou, si ou wè ou ta anvi manje sik, ou ta anvi manje bagay ki gen sèl, ebyen se yon karans ki genyen nan, se yon karans ki genyen nan kò ou ki rele sewotonin nan. Ok? Se yon karans ke ou genyen nan kò ki rele sewotonin. Donk, li t ap pi bon pou konsome anpil legim. Se sa k ap pi bon pou sante ou. Ok? Pa manje, pa bwè bagay ki gen lèt. Pa egzanp, fwomaj, tout sa ki gen lèt ladan l, li p ap bon pou sante ou, fò evite bagay sa yo. Li p ap bon pou sante ou nan moman ke ou gen règ ou, ou pa ta sipoze bwè lèt. Paske lèt la li menm, li genyen yon asid ladan l ki rele arachidonique. Lè tankou ou bwè lèt nan moman ke ou genyen règ ou, sa ka fè ke ou ka vin genyen cramps nan jenou toupatou nan kò ou, ok? Donk, li pa ta bon pou ou menm pou w ap pratike jan de bagay sa yo pandan ke ou genyen règ ou. Nan moman ke ou genyen règ ou, yon fwa ke w ap bwè lèt, sa ka fè ke alalong ou ka vin genyen cramps nan jenou, w ap mande sa ka koz sa, ebyen se pou jan de pratik sa yo w ap pratike a, se sa ki ka fè alalong ou vin soufri maladi sa yo. Ok, E nan moman ke ou gen règ ou tou, evite fè anpil travay. Epi evite fè leve chaj ki lou. Evite fè travay ki lou, ok? E fè anpil travay pandan jounen an, ok? Evite chita lave, ok? Paske mwen te di nan moman règ ou, ou pa dwe chita anpil, ok? Li p ap bon pou sante ou. Donk, tout sa mwen di yo la, pa egzanp, lè tankou yon fi gen règ li, li fè anpil tan chita l ap lave, non sèlman chita lave, pa egzanp, lè yon fi fè anpil tan chita lè l lakay yon estetisyèn nan estidyo, enben li fè tout tan, li fè tout yon jounen, li chita la nan estidyo a, l ap vire kò l, l ap transe kò l, donk sa va fè ke alalong ou ka toujou vin santi yon malèz paske e nan moman fi a genyen règ li, ebyen tout òganis yo vin pi sansib pou yo kapab genyen doulè. Donk sa ka rann fè, sa ka rann rive ke ou pa santi anyen nan moman ke ou fè sa. Pa egzanp, ou trè jèn, ou w ap pratike sa, w ap lave, ou fè anpil tan chita ou pandan ke ou gen règ ou, ou pa santi anyen. Men c'est sûr ke alalong w ap vin, w ap santi l kanmenm. Alalong, ou pral gen, ou pral soufri anpil maladi ke ou menm ou pa t atann. Pa egzanp, yon fi ki chita anpil pandan ke li gen, li ki chita anpil l ap lave pandan tout yon jounen, ap lave, ap leve chaj ki lou pandan tout yon jounen, ebyen nan alalong fi sa pral wè sen, li pa ka sipòte senti l. Ok? Li p ap ka sipòte senti l, li p ap ka sipòte jenou l, paske jenou, li pral desann nan jenou l osi. Donk, se sa ki fè ke ou dwe evite tout pratik sa yo afen ke pou kapab rete an bòn sante. Donk, se te tout sa yo nou te genyen pou ou. N ap retounen avèk yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk kanal nou an e pataje, like, kite yon kòmantè pou di kòman ou te resevwa videyo a. N ap kwaze. Tchaw tchaw, se te zanmi w Jules Franklin. N ap kwaze pou yon lòt videyo.